ap prezante yon pwen de près. Pwen de près sa a, l ap chita sou avansman ankèt k ap mennen sou lanmò prezidan Jovenel Moïse. N ap raple nou, nan dat 2 jiyè 2021, te gen yon konferans de près ki te bay nan lokal Direksyon Jeneral Polis Nasyonal Dayiti. Te gen plizyè detay ki te deja pote pou nou. N ap fè yon brèf rapèl de detay ki te pataje avèk nou. Nan dat 20 jiyè, Polis Nasyonal Dayiti te fè nou konnen ke yo te deja pwosede avèk arestasyon 27 endividi. Pami 27 endividi sa yo, te genyen 18 Kolonbyen, 3 Ayisyano-Ameriken e 6 Ayisyen. Nan 6 Ayisyen sa yo, te gen polisye ladan yo tou. Te genyen 45 fizi otomatik ki te rive sezi, 14 pistolè e plizyè santèn katouch de diferan kalib. Te gen 3 grenad a fragmantasyon ki te sezi. Te genyen 13 mezon ki te pèkizisyone. E nan nivo enspeksyon jeneral, kote ankèt la ap mennen sou plan administratif, te genyen 45 odisyon ki te reyalize. Te genyen 23 polisye ki te plase an mezi konsèvatwa, te genyen 7 izòlman ki te pran alankont de polisye. E pou kounye a, gen nouvo eleman ki pote nan ankèt la pou kounye a. Gen plizyè ak ke dcpj rive poze e nou pral pataje yo avèk nou pou kounye a. Pami ak ki rive poze yo, ototal gen 44 moun ki rive entèpele. Pami yo, n ap jwenn 12 polisye. 12 polisye sa yo, nou gen imaj yo la pou kounye a. Men genyen 3 pou kounye a la, nou po apa gen yon ti pwoblèm o nivo de baz de done an, nou pa rive jwenn imaj yo. Pwochènman, nou vini nan yon konferans ou nan yon pwen de près, n ap ba nou imaj sa yo. Polisye sa yo se Williams Moïse, Osman Pierre Léandre, Jean Laguel Civil, Guerrier Ronald, Alphonse Sadrac, Jean Arly, Delica Panek, Louis Frantz, Laurent Jude, Germain Ernst, François Rony, Louissaint Cléantis. N ap raple nou, pami polisye sa yo, genyen ki rive jwenn arestasyon yo, se pou degre de responsabilite yo te genyen antanke responsab, gen travay pou yo te fè, gen desizyon pou yo te pran, yo pa t pran. Alò yo gen kesyon pou yo reponn lajistis. Gen lòt, se pa enplikasyon dirèk yo nan dosye a. N ap fè nou konnen ke genyen 4 pami polisye ke nou deja genyen ki jwenn arestasyon yo deja e genyen ki fenk jwenn arestasyon yo, ki ta gen enplikasyon dirèk yo nan sa ki te pase kay prezidan repiblik la, Jovenel Moïse, nan dat ki te 7 jiyè 2021 an. Pami polisye sa yo, nou gen William Moïse, non li figire la a, men genyen 3 lòt ki te deja jwenn arestasyon yo deja. Se te Bony Grégory, Clifton Hyppolite e Jean Élie Charles. Polisye sa yo, se pou enplikasyon dirèk yo nan dosye a. Polisye sa yo te ansanm avèk Kolonbyen yo depi lè yo rantre jiskaske y al fè zak yo te fè a kay prezidan an. E nan jou zak sa t ap fèt la, polisye sa yo te prezan. Se pou rezon sa yo dcpj poze lapat sou polisye sa yo. E nou genyen plizyè rezidans ki te pèkizisyone. Nou tout, nou deja konnen yo deja, nou te pale de yo deja nan yon pwen de près. Mwen pa bezwen site non yo, nou genyen lis lan la. E nou genyen yon lòt pèkizisyon ki fèt, se kay Jean Rudolph. Pèkizisyon sa a fèk fèt li menm. Se nan Mòn Kalvè, yon lòt rezidans pou endividi sa a ke lapolis t al pèkizisyone. Nou genyen avi de rechèch ki lanse alankont de Telo Kòk Wendel. N ap raple, oudimwens n ap fè nou konnen ke madam Kòk Gen avi de rechèch sa ki lanse a nan DCPJ, nan odisyon li reyalize pou Kolonbyen yo e Ayisyano-Ameriken tou, gen plizyè pami moun sa yo ki fè konnen ke yo t ale nan rankont kay Madam Coq a de repriz. E moun sa yo rive bay deskripsyon direksyon pou yo fè pou ale kay Madam Coq. E plis lòt detay k ap pase anndan kay Madam Coq. Moun sa yo rive bay DCPJ anpil detay sou kèk dokiman ki ta siyen pandan rankont yo t ale kay Madam Coq. Dokiman sa a, se te CTU, kote nou gen plis anpil enfòmasyon sou CTU nan sa ki te rive kay prezidan. E se CTU ki te voye dokiman sa a pou Madam Coq siyen. E Madam Coq te siyen dokiman sa a. Gen plis detay pi devan ki va pote. E lajistis ap gen pou chache anpil enfòmasyon sou sa nou pataje la. E gen yon manda ki te desène a lankont de Madam Coq. DCPJ te rann li nan rezidans Madam Coq. Malerezman, yo pa t jwenn li. Te gen plizyè lòt rezidans Madam Coq nan Marmelad, Sen Michèl, Latayad, ke DCPJ te ale al chèche Madam Coq nan rezidans sa yo. Yo pa jwenn li. Yo te chèche li atravè telefòn, eseye rantre an kominikasyon avèk li pou fè konnen ke yo ta bezwen poze li kèk kesyon swit a manda sa a pou yo kapab egzekite li. Yo pa t jwenn mwayen pou yo te jwenn li. Alò, yon avi de rechèch te oblije lanse alankont de Madam Coq. Pou kounye a, lapolis ap chèche Madam Coq aktivman. Gen plizyè lòt moun, jan nou te deja konnen, ke lapolis ap chèche. Mwen pa bezwen site non yo, nou tout konnen l. Men kèk imaj ki afiche la. Lapolis ap kontinye chèche tout moun sa yo. Mizapa de avi de rechèch ki lanse alankont de Madam Coq e de tout moun sa yo, Enspeksyon Jeneral kontinye travay. Gen 46 odisyon, jan nou te deja konnen, ki reyalize. Pou kounye a, gen 9 polisye ki plase an izòlman. Genyen 4 ki rete sèlman an mezi konsèvatwa. Tout lòt polisye ki te an mezi konsèvatwa yo, gen anpil ladan yo, yo oblije pran desizyon pou yo plase yo an izòlman. E nan kad fouy k ap kontinye fèt, pèkizisyon k ap kontinye mennen nan Ozetazini, genyen FBI ki pwosede a fouy plizyè mezon. E gen fouy pou kounye a n ap pale a la k ap kontinye fèt pou yo kapab jwenn tout moun ki te enplike nan asasina prezidan repiblik la, Mesye Jovenel Moïse. Gen yon apèl k ap lanse. Lapolis lanse yon apèl bay tout popilasyon pou di l rete tèt frèt. Y ap kontinye chèche tout eleman pou fè eklèsisman sou lanmò prezidan repiblik la e tout moun ki enplike ladan l, tout moun ki enplike ladan l ap rive reponn kesyon lajistis. Tout moun lapolis ap chèche yo, n ap mande popilasyon an ede nou chèche yo. Tout kote nou konnen nou kapab jwenn moun sa yo, fè lapolis konnen. Bay patisipasyon pa nou, ede nou jwenn moun sa yo. E gen yon gwo rekonpans ki rezève a tout moun ki ta pèmèt nou mete men sou moun sa yo. E n ap lanse yon pinga, lapolis lanse yon pinga bay tout moun ki ta ede moun sa yo kache. Ke lalwa bay lapolis dwa pou pwosede arestasyon tout moun ki ede yo kache. Kèlkeswa kote ou ede yo kache a, lapolis rive jwenn se lakay ou yo kache, ou p ap ka di ke w pa t konnen, piske avi de rechèch la lanse. Yon fwa ke yo jwenn moun sa a kache lakay ou, lapolis ap pwosede arestasyon w tou. E selon sa lalwa di, ke desizyon jistis ki va rezève pou moun sa yo, selon degre enplikasyon yo, se menm desizyon sa a ki va pran alankont de moun sa a ki ede l kache a. Mèsi. Pa gen yon kesyon? Yon kesyon? Ou wè la?